Konsa. Epi lè li pa ka travay ankò, mizè tchwe l. Mizè tchwe l. Li pa ka voye. Moun nan kounye a, moun Ayiti, entèl pa bon ankò, men entèl te konn ede. Li te konn travay, kounye a li pa gen fòs ankò. Li pa kapab ankò. Ti kòb la e kont pou li peye kay li ye. Yeah, e konsa, m gon bagay m t ap mande, m t ap mande pale a Bento avan yè. M mande Bento, èske mwen, kòmsi, e kòmsi m santi mwen m pa yon nèg k ap ki mami. M pa vrèman santi, paske m santi ke moun lan mami w nan tan lontan, e kòmsi yo te yon lòt jan. Yo te gen kouraj, kòb la t ap fè kokayin t ap brase pi fasil, pa t genyen bagay sa yo konsa, gwo teknoloji sa yo. Kòb la te konn fèt pi sal. Teknoloji a ki vin kraze peyi, epi anpil moun pa konn byen travay, lè teknoloji kouri kite yo, yo pa update. Yo pa ka jwenn travay, se timoun ki vin jwenn travay nan plas yo. Se wobo yo menm yo vin tonbe nan mizè. Yo pa janm eseye. Tankou w ap wè gen de granmoun la ki fè gwo biznis yo. Ou pa wè laptop nan men a yo? Pase nou tout sa k parèt. Tout afè yo kounye a yo fè online. Tout sa k parèt yo antre ladan l. Ayisyen an ki te gen 40 an isi, li pa nan teknoloji, li toujou ap chèche bout travay li. Epi men mond lan ka ale nan men l. Kounye a la, travay timoun, li ta p ay fè pou 20 dola, li oblije ap fè l pou 12. Vrèman wi, vrèman wi. Timoun, kounye a ou menm k ap ay vin fè l pou 15, 25. E pa manti non. E yon lòm sa kraze bagay la. E konsa nou kraze, nou pa update. Moun nan rete Miami la, gen de moun ki rete Miami k ap peye kay la pito se Ayiti yo ta ye viv ti kòb la ta fè yo pi byen. Pase yo wè, yo wè pa gen moun, pa gen vi, anyen. Gen de moun ou te konnen gwo dyaspora la vini, gade yo pou wè. E lè w vin isi ou wè yo. Ou wè yo. Sa se yon moun k ap, se mizè y ap pase, paske pa gon moun ki, ou pa wè tout Ayisyen. San li k al travay rantre, pote manje lakay li epi demen maten li sot ankò l antre. Men w ap wè Chinese lan ap fè plan biznis. Ou wè, ou wè, ou wè moun nan, ou wè kon pakèt timoun anndan. M pa konn, ou pa rantre kote m ap travay, kote ou te mennen nou an. Zanmi, gen de fwa se 10, 10 e moun ki nan kay la k vin la wi. Vin ak ni manman ni papa. Ou wè si, fanmi an nèt. 600 dola fèt pa sware, yo 4 pou pi piti 400 dola nan kay la. Yo ret ansanm. 400 dola sa, yo di y ap fè 4 mwa travay pou yo fè yon 50 mil dola, yon 40 mil dola. Ou gade yon pakèt timoun, fò yo te se timoun, dayè yo pa mande sosyal, yo pa mande anyen. Yo charye tout moun. E lè yo vini, w ap wè nan kay, yo achte yon bout machin, yo met dèyè do kay la. Yo pa lwe kay. Si ou menm ou gentan gen kay sa, yo achte yon bout machin, met dèyè l, yo dòmi. Ou wè bout kondominium, ba yo vann yo. Nan machin nan yo dòmi? Bout trelè. Yo vann yo, ba yon bout trelè, yo vann nan kay, yon fòm kay, yon kay li ye. Yon bout trelè, yo vann yo. Yon kay li ye. Si w gen youn la, ou bon. Ou gen kot pou mete l, yon moun ba w kot pou mete l, se bon bon. Yo vann yo pou moun rete menm. Yo met youn la, yo menm 10 ladan. Gen k al travay lannwit, gen k al travay lajounen. Sa vle di pou yo pa kwaze. Pou yo pa kwaze ansanm, ya. Pou yo pa gen pwoblèm dòmi. Paske si tout vin ansanm, dòmi pete. Y ap fè mas. Y ap fè mas, gen pwoblèm. Epi yo fon kòb, yo lakay yo, yo gen gwo otèl, yo gen gwo restoran, nan tan, yo chèche yo bò isi pa wè yo. Epi gon lòt bagay ankò. Lè w wè yo anndan, depi w te pale espanyòl zanmi, yo konn se fanmi yo a ou ye. Ou mèt te sot Kolonbi, ou mèt te sot, depi w pale espanyòl. Espanyòl sèlman yo bezwen. Ay, m ba w Ayisyen an. Depi l konn se yon Ayisyen li ye, sipèvizè li sou mako. Ayisyen an gon abitid nan li menm ou pa di, ou poko di l. Li pa menm vle konn si pale kreyòl. Se lè, bon e men li nan. Li pa menm vle konn si pale kreyòl anndan, figi a mare. Zanmi gade y ap bay dap. W ap wè tout moun ki pale espanyòl anndan. Ke li te sot Kolonbi, ke li te sot Panama, yo an jwa, y ap bay lanmen. Sipèvizè ap bay blag, y ap anbrase. Ayisyen an pa pale avè w monchè pou pa konnen Ayisyen. Zanmi ret nan travay pa w la. Ayisyen an yon kote byen boude. Menm lè l ap al manje, li pran ti asyèt a pou pa wè sa k ladan li, l al chita yon kote. W ap wè Chinese yo tout reyini la. E Chinwa yo, e Latino Ameriken yo tout chita. Ou pa konn si Ayisyen. Yo mèt te, depi yo pale espanyòl la menm. Sa gon bagay ki lye yo, lang lan. Yo mèt se Kolonbi, an Ajantin, se nou menm menm nan, se Latino Ameriken nou ye. Se Kolonbi, se Ekwatè, se, gade yo anndan. Yo full. Epi gade bis sa yo lè y ap debake, yo menm 100 debake ansanm. Enben, e menm jan tou, tankou si w bay rezo sosyo, ou k ap fè yon live, lè w gade la, e te blan, e ba espanyòl yo k ap fè l, ou wè l full. Men lè se ayisyen k ap fè l, yo mèt gen ayisyen yo santi pa ta ka sipòte lòt ayisyen an. L ap fè l, l ap fè l fè lajan. L ap fè l fè kòb. Mezanmi, se pa de malad nou malad. Nou malad anpil. Se sa k fè anpil nou nan mizè sa. Gon pakèt jèn ti fi k vini jwenn ti gason. Ay rich yo pat ka rich. Yo vini yo jwenn sa manman yo tap fè leve al travay la. Y al travay yo vini. Yo pa janm kreye anyen. Menm. Yo pa janm di 3 4 ann fè yon restoran serye ki gen non nen nan figi pou yo milyonè. Pou yo sesi. Non. Yo gade kont lan, yo wè gen 40 000 dola. Li la, y ap gade li chak jou. Epi bank ap travay avè l. Chak jou yo pase, yo gade, yo wè 40 000 dola sou kont lan, ebyen, yo fini. Epi moun sa, pa janm gen 500 000 dola ameriken nan vi l. Menm. Ase gen yon pe bagay w ap gade si vre, lè w wè, ou gentan wè se bagay sòsyè yo ye. Tankou bagay Spanish yo wè, lè w antre nan yo wè se bagay moun yo fè an asosye, ke vle di, li pa vrèman kòmsi m ta di w gen yon chèf, yon sèl chèf. Ki kote? Bon dayè lalwa se yon peyi ou pa ka se lalwa li ye. Depi mwen avè w nou dile devan papye, tout moun konnen m te met 10 goud, ou met 10 goud, ou met 5 goud men men kòman li ye. Wè, li poko di w anyen non. Misye pa nan, misye poko reponn mwen, li poko li anyen. Ale nèt. Misye ale. Ale. Men kote w nan fòm moun fou sa yo? Monchè misye tankou yon moun fou vre baz. Sa tande jan misye ap pale, se pou di se yon moun fou vre. Non misye pale baz. Misye pale anpil. Vrèman gen kèk deba, gen kèk bagay misye di ki m wè ki nan sans wi, ki nan bay verite wi men. Kèk bagay misye pale sou jan de jan sitiyasyon moun yo ap viv vre. Moun yo pa pran, si moun yo pran san yo, yo pran sans yo, men e pa yon bagay n ap janm ka fè ankò paske nou menm ayisyen, ke tèt ayisyen, tout ayisyen tèt yo gentan pati. Tèt yo cho. Ou ka jwenn ayisyen ap dòmi Ayiti la epi tèt li Miami. Rapid, san pwoblèm. Se bonda moun nan ki Ayiti, l ap pete Ayiti, l ap viv Ayiti, l ap tout pete l fè yo, tout pete yo rete Ayiti. Epi tèt li menm Miami. Apre sa, bay misye di m ankò, li te al nan manifestasyon la downtown. Ay bay moun fou nèt, moun anraje, misye ap pale monchè. Y ap depote bout ap nan fwontyè Texas, men la lè fè manifestasyon la downtown pou manifestasyon. Wè baz, mwen menm m pap ba w manti, wè mwen menm k ap kondi machin sa. Mwen menm si e pou mwen k pral kanpe fè radòt sa pou yon moun, jamè non. Men bay radòt li ye tou. Men manifestasyon sa, misye sèl ki kal fèl, m pa tande lòt ayisyen kal nan manifestasyon la. M just tande moun kal nan manifestasyon lòt bò a Texas, lòt kote, anba pon. Ou wè sa se bagay moun tèt pa byen. Manifestasyon, m pa se yon moun ki ka si kap sikile yon kote kap bay. Se moun fou, moun fou, moun fou, moun mesye. Moun tèt pa byen kap pale monchè. Gen de bagay oblije pa ka okipe moun tèt pa byen sa yo. Ou wè si e moun tèt pa byen sa yo wap pousib. Ebyen wap ret konsa w fou men. Ou fou monchè. Wap ret konsa w fou. Ou fou, ebyen menm moun sa yo menm kap fèm di w pati moun sa yo, moun nan gen ou gen pou wè lap dòmi Ayiti, bonda Ayiti epi tèt li menm isi. San pwoblèm. Ou konprann? San pwoblèm. Misye moun tèt pa byen. Ah wè, tèt monchè. Moun tèt pa byen, moun tèt pa byen menm. Tande baz. Monchè, Benito men. M pap rete nan ankò. M te kontan la pou paske misye te la la men m tap pran ti plezi. Moun tèt pa byen tande baz. Ou pa, moun, on moun pa ka pousib moun sa yo. Mwen lage pi ba la. Enben pa gen cho non, m ap lage w pi ba baz. M ap lage w pi ba. Pakèt bwè yon la kap bare la, nèg sa yo la. Lè w gade yo pot pou lè w gade kaka w voye.